Bonswa tout moun. Depi 7 è di maten, konpayi an te mete sou sit nouvèl ofisyèl li yo yon nòt ki di, eben, pou tan sa a kounye a, n ap travay pou n poste retou sou envestisman yo ki ap woule e n ap mete yo ti moso pa ti moso jiskaske nou pwosès yo. Sa se te a 7 è. A 10 è, konpayi an mete yon lòt nòt deyò pou l di ke website ofisyèl, paj website ofisyèl la, li ap mete funding yo ki nan pwosesis nòmal yo e mesaj la li va poste. Yon fwa ke yo konplete avèk pwosesis la, yo va bay tout moun aksè sou sit la ankò, donk nou apresye pasyans ou. Men ant 10 è a 3 è 27, kote ke yo poste dènye mesaj la sou sit ofisyèl la, gen moun k ap rele anmwey, èske se menm bagay la? Gen moun ki gentan poste 0.0005 kòm retou sou envestisman jodi a. Men konpayi an li ekri, li di fanmi yo, eben, website la, li va tounen kanpe e ap fonksyone aprè 8 è, se sa nou espere. E retou sou envestisman jodi a, se 2.68 li ye. Donk, yon fwa ke nou kalkile tout bagay, ou va wè retou sou envestisman an nan bonus account ou. So, souple, pran ti tan w, enjoy jounen an, epi happy Friday. Men avan sa, gen kèk ti nòt ki te sòti. Pa egzanp, youn nan nòt yo ki sòti e ke yo forward ban nou, li di, retou sou envestisman an, li korije. Se 2.68 li ye. Donk, moun ki resevwa 0.05 yo, yo va jwenn diferans nan e ki va chita sou enfòmasyon ke nou menm nou resevwa. Donk, aprè 8 è, sit la ap anfòm. Gen yon lòt nòt tou ki te sòti e ke yon direktè te forward. Nòt sa, li te di ke nou remake ke valè tan ke l pran pou yo mete kòb nan e-wallet, wallet funding nan, eben, li long. E nou remake tou ke lè nou kòmanse mete komisyon an sou wallet chak moun, chak wikenn, tan sa a, eben, nou redui l anpil anpil lòske nou mete sit la sou maintenance pandan ke n ap fè pwosesis sa a. Donk, sa nou fè, ou va wè yon mesaj, tankou mesaj ke tout moun wè a, ki make error la, e ki pral atache, e ke se sa nou pral wè lòske nou eseye monte sou sit la. Donk, yo di ke yon fwa ke y ap mete kòb nan wallet tout moun, e ke sa se pwosesis ke y ap fè a, enben, y ap mete yon mesaj sou sit la ki make error. Poukisa? Paske remake, lè yo mete sit la offline, sa vle di sou maintenance, lè y ap fè pwosesis mete kòb nan wallet tout moun, enben, li pran mwens tan lòske sit la sou maintenance. Donk, se konsa l ap ye, e pwosesis sa a, nòmalman, li pran kèlke zèdtan pou l fèt. Donk, yo di ke yo ekskize yo pou nenpòt pwoblèm sa ta ka ba ou, e yo espere ke tout moun va konprann ke yo fè sa jis pou yo kapab eseye mete kòb la sou wallet tout moun yon ti kal pi vit. Donk, yo apresye nou, yo apresye nou tout. Sa se yon nòt ki te sòti nan admin nan. N ap fini ti koze sa aprèmidi a pou nou di ke, mezanmi, nenpòt bagay pa ka fè tèt nou pati, nenpòt bagay pa ka mete panik. Premyèman, le vandredi, konpayi an gen jiska 11 è 59 nan aswè pou l poste retou sou envestisman. Epi lè samdi, li gen jiska 11 è 59 nan aswè pou l poste bonis ke yo bay chak moun lè samdi a. Donk, souple, bay konpayi an yon ti chans. E pou nou menm Ayisyen k konprann kreyòl, sa k ap fèt la pou kenbe konpayi an, pou l pa tonbe, se yon bagay ki non sèlman ap bon pou nou, men se yon bagay ki gen atrè avèk respè nou antank Ayisyen. Se yon biznis ayisyen, ann goumen pou l kanpe e pou l toujou kanpe. Kenbe fèm.